Women chapit 12 nan premye vèsè a, pawòl Bondye a di, Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Bese tèt nou. Mèt, nou di w mèsi pou tout sa ke w fè pou nou e sa ke w ap kontinye fè pou nou. Mèsi pou gras ou, mèsi pou bonte w, mèsi pou fidelite w, mèsi pou favè ke w fè nou nou la. Maten an, Papa, m mande pou w itilize mwen pou m kapab pale ansanm avèk pèp ou a. Men mwen, Senyè. Men mwen ki devan w, m ap mande w ban mwen onksyon pou m preche pèp ou a. In Jesus' mighty name we pray. Amen. You may be seated. Pèp Bondye a, nou mèt chita. Tout moun, silvouplè, ret andedan pou nou tande pawòl Bondye a. Unless you have to use the bathroom, you can go, but otherwise, we want you to stay in here so you can hear the word of the Lord. Nou kontan wè w, nou di Bondye mèsi pou ou menm. Pandan m ap di maestro pou l ban mwen yon ti volim, silvouplè, nan mikwo a, ki trè enpòtan. Liv Women an, li ekri pa lapot Pòl nan ane 56, 58 apre Jezi Kris. Li ekri l pandan l te nan twazyèm vwayaj li a Korent, a yon legliz ki te genyen yon miks ladan l de moun ki jwif ki vin jwenn Jezi, e moun ki pa jwif tou, e moun ki payen, nan yon site ki te gen anpil imoralite, nan yon site ki te gen anpil dezòd, nan yon site tèt anba. Nan yon vil kote ke moun sa yo, bondye yo se Jipitè, se Venis, se Mars. Se dye sa yo, yo te konn adore, yo te konn louwe. Legliz la te nan yon site kote ke w ap mache, w ap pase, w ap wè yon tanp ki make tanp Seza. So legliz la t ap viv yon pakèt bann bagay ki pa kont nou menm jounen jodi a nou pa vrèman viv, men n ap viv yo nan yon lòt fason, nan fason pa nou. Legliz sa a se yon legliz ki te pèsekite tou. Lapè Bondye avè nou, Primitive Church. Bondye beni w legliz. Legliz sa a se yon legliz ki te anba gwo pèsekisyon paske an 64 aprè Jezi Kris, gon gwo dife ki pete. Gon gwo dife ki pete nan Wòm. E Newon kanpe, li di konsa, se pa lòt moun ki koz ke dife sa a pete, se moun patizan Jezi Kris yo ki ap swiv Jezi Kris yo ki lakoz, ki mete dife. E ki te vin koz yon gwo pwoblèm andedan. Ensi, lapot Pòl ap pale ansanm avèk legliz a Wòm sa a, e maten an, Sentespri de Dye ap pale osi avèk nou menm nan legliz primitiv ki ap di nou, pa fè menm bagay ak sa moun ap fè sou latè. Pa imite lemonn, pa kopye lemonn. Gade moun ki bò kote w la, di l, pa imite lemonn. Repete sa, di, pa kopye sou mond sa a. Di, pa fè sa mond sa a fè. Pa imite lemonn, kilti yo a, sa yo genyen ladann nan. N ap viv nan dènye tan kote ke moun yo kounye a se toutouni ke yo abiye pou yo mache sou moun. Men èske moun ki anndan legliz la li menm kapab ap imite sa pou l ap mache toutouni tou menm jan? Lapè Bondye avèk ou legliz. N ap viv nan yon tan kote ke gon seri de stil ki parèt, gon seri de fashion, gon seri de fason moun yo abiye. Olye de nou menm ki anndan legliz, pou n ta kapab pèmèt ke moun deyò yo, yo transfòme, pou yo chanje. Men se pwòp moun anndan legliz ki ap mache anndan legliz yo k ap kopye kounye a sou sa ki deyò a, pran l, rantre l andedan legliz la. Kidonk, mentnan nou vin genyen, nou mix, nou melanje sa ki bon an ansanm avèk sa ki pa bon an. Legliz, lapè Bondye ansanm avèk ou. Moun nan se nan lemond li ye, lè w gade li ou wè se yon monden ki kanpe devan w, lè w gade li ou wè nèg la yon jenn gason pòtran, byen kanpe, men l gen de tou ki pèse nan tou zòrèy li. Jenn gason andedan legliz ap rantre tou andedan legliz la avèk de tou pèse andedan nan tou zòrèy li tou. Olye de nou menm pou n ta chanje yo, men se yo menm kounye a ki ap rantre, k ap chanje sa ki andedan legliz la. Lapè Bondye ansanm avèk ou. Fason yo abiye, fashion yo mete, stil sa yo mete. Moun nan se monden l ye, li vin legliz san chosèt. Li abiye li nenpòt kòman. Epi nou menm tou kòm moun nan legliz, nou vin nan prezans Bondye san chosèt. Lapè Bondye avè w legliz. Nan. Nou vini san chosèt. Men gon pwotokòl pou nou swiv lè n ap vin nan prezans Bondye. Gon fason pou fi a abiye l. Jèn fi a prale nan klèb, lè w wè l, ou wè se yon moun klèb ke li ye. Ou wè se moun, se nan klèb li l prale paske l se yon monden, l se yon payen. Yè m fè yon sezisman. M ap gade yon legliz. M pa konnen si madanm nan se li menm ki pastè legliz la oubyen si se yon dirijan nan legliz la. Dam nan kanpe devan yo te gen yon bagay, premyèman, sa m reyalize nan legliz la, m ap gade li, dèyè a gen yon gwo screen, yo genyen Sòm 91, vèsè premye. An anglè, pawòl Bondye a di, He that dwell in the secret place of the Most High. Madanm nan retire he a, li mete she that dwell in the secret place of the Most High. Sa se premye bagay m reyalize. Yon konferans ki t ap fèt pou fanm. Dezyèmman, dam nan kanpe a yon ti kolan sou li, yon ti kolan, tèt kolan, bout kolan, yon ti tèt mayo, se li menm k ap dirije sèvis. Ape avè nou? Yon ti tèt kolan ki ba l la konsa. Se li menm k ap dirije sèvis la, tout ti tèt bagay, tout bagay tight kole sou kò l. Epi li devan an l ap mache. Mesye ki mete videyo a se pa moun legliz. Tande byen wi legliz. Nou konn wè moun yo, se moun zozo medya nou ye tout moun isi a, lè yo mete videyo a pa anba epi y ap fè sin, y ap gade bagay la y ap fè sin. S on monden ki mete l ki ap mande nan kisa legliz Bondye a tonbe la kounye a. Paske sa k vin rive nou se ke tèlman Sentespri de Dye pa nan legliz sa yo, Nan yon bon seri de dans ki parèt dan le mond. Moun yo pran menm dans sa yo, yo foure anndan legliz la. Lapè avè nou wi legliz. Lapè avè w Primitive Church. An nou di beni swa Letènèl. Ah. Moun nan ap rele sa yo rele twerk, whatever jan dans lan rele a. Moun nan vin anndan legliz la, se lè sa pou l ap vire kò l yon fason jan l konn wè moun ap fè l sou soso midya. On legliz tou ou pa kapab kanpe pou se yon semèn sa ou lage yon dans epi tout moun ap fè. Lapè Bondye avè nou wi legliz. Depi kilè legliz Bondye te konn ap dirije nan dans? Se yon fòm de dans. Nou pran menm bagay deyò a, nou vin foure l andedan legliz la. Legliz la kanpe, asanble a kanpe, tout moun se yon sèl dans. Se yon dans ki kanpe l. Ok, ban m di nou, lè stil dans sa a fin pase, pase pèp la gon nivo l pral rive, l pral di w sa al fè l twòp, ba nou lòt. So w pral oblije kreye yon lòt dans kounye a pou ba li. Lè dans sa a vin raz, tout asanble a pa ka fè l. Kounye a w pral bay yon lòt dans. E pa sa k kenbe moun anndan legliz. Pawòl la di pou nou pa kopye mond lan. Pa kopye ak sa mond lan ap fè. Ha! Yon monden ale nan Facebook, l ale nan TikTok, li gen pwoblèm a yon moun. Li voye live li, l ap voye pwen sou moun nan. Moun nan andedan legliz, se yon sè l ye tou, li fè menm bagay la. Li monte sou live li tou, l al voye pwen ba moun nan. Gen nan yo, se pa live non y ale, se ekri ke yo ekri ap voye pwen bay moun. Lapè avè w legliz. Kote bagay sa prale? Tout sa mond lan ap fè, se li menm tou nou menm nou fè. Nou vin melanje sa ki holy a avèk sa ki profane nan, sa k pa bon an, nou melanje l avèk sa ki bon. Paske dans ki deyò a pa ka vin antre andedan la. Pou ki rezon k fè ke sa rantre? Se paske nou menm nou kopye sou yo. Nou menm ki pou ta limyè, ki pou ta sèl, ki pou ta chanje yo. Paske se atitid ou, se fason w ki pou chanje moun ki deyò a. Lapè avè w legliz. Se fason ke w konpòte w, fason ke w reyaji, fason ke w pale. Konpòteman w nan travay la ki pou koz pou l gade l di, a frè sa a, se yon frè k ap sèvi Bondye, fòk fason de pale w, fason daji w, se yon kapab sèvi yon temwanyaj pou lòt moun, pou lòt moun kapab vini sèvi Bondye. Men gen nan nou menm kounye a la, fason daji nou pa yon temwanyaj pou sèvi Bondye. Fason nou pale pa yon temwanyaj pou lòt moun sèvi Bondye. Sa n ap gade, sa n ap tande pa temwanyaj pou lòt moun sèvi Bondye. Li pa yon temwanyaj pou sa. Paske nan nivo ke moun nan renmen lajan, se yon payèn ke l ye, lè l nan travay la, l ap esplike sa l fè pou li jwenn lajan, nou antre nan menm bagay la tou avè l, nou antre nan menm kwòkòday la tou ansanm avèk li. E sa k fè isit la m di w, si n ap sèvi Bondye, se pou nou sèvi Bondye. Nou pa kapab ap melanje nan jan de bagay sa yo. Paske sa yo se pa pou nou yo ye. Ou pa wè jounen jodi a la, tout moun fou deyò a, Jezi Kris pral vin madi. Tout moun fin fou. Jezi pral vin madi 23. Èske w konprann? Men èske moun ki ap sèvi Bondye a, li pa sipoze prè pou Jezi Kris tout jou? Se tout lè ou sipoze prè. Paske anvan m fin pale la, li ka vini. Anvan m fin pale la, Kris kapab vini. Aswè a, li kapab vini. Men èske ou menm èske w prè? Lapot Pòl ap pale ansanm avèk yo, li di, Men kite Bondye chanje lavi nou nèt. Kite Bondye chanje lavi nou nèt. Mo chanje sa a, se mo grèk metamòfo ki siyifi yon transfòmasyon. Se menm mo sa a ki itilize lè Jezi te nan la transfigirasyon sur la montagne. Mo chanje sa a, se menm jan ou pran chanjman de yon cheniy a yon papiyon. Ki gen yon gran diferans ant yon cheniy a yon papiyon. Sa vle di ke ou bezwen pou chanje nan fason ke w te ye, tout vye bagay lemonn yo, ou bezwen pou kite yo. Pou chanje konplètman. Sou twazyèm lane wa Jojakim, wa Nebikadneza anvayi Jerizalèm. Li rantre, l pran yon pakèt bann moun kòm prizonye, rantre ale avèk yo a Babilòn. E lè yo pran jèn sa, e sa k fè fòk nou edike timoun nou yo, fòk nou pale avè yo. Lè yo pran Danyèl, ki laj Danyèl te genyen? Bib la di nou Danyèl se yon tinedjè l te ye. Jèn timoun. Ni li menm avèk twa lòt zanmi yo, yo kat lè yo pran yo a, yo te nan 15 a 17 an. Nan 15 a 17 an yo te ye. E lè yo pran yo enstriksyon an, enstriksyon an, se pou make sure ke mesye sa yo, yo transfòme, mesye sa yo, yo chanje. Yo pran Danyèl, yo pran Hananya, yo pran Mikayèl, yo pran Azarya. Premye bagay mesye sa yo fè, yo chanje non yo. E rezon k fè yo chanje non yo a, se pou yo kapab idantifye yo avèk kilti kote yo vin antre, kote yo te ye a. Pou yo kapab vin fè yon sèl avèk pèp Babilòn nan. Donk nou genyen Danyèl ki vin Bèlchaza, nou gen Ananya ki vin Chadrak, nou gen Mikayèl ki vini Mechak, epi nou gen Azarya ki vini Abèdnego. Donk ou vin genyen Bèltechaza, Mechak, Chadrak, Abèdnego. Mesye sa yo, jenn timoun, yo rive andedan. Enstriksyon wa a bay mande se pou yo manje nan manje ki fèt anndan an, se pou yo bwè diven. Men yo pa kapab enplike kò yo nan sa k ap fèt nan bagay mond sa kote yo ladann nan akoz de ke Bondye ke y ap sèvi a. Yo jwenn avèk moun ki responsab la, yo di l konsa ke ban nou yon semèn la pou nou kapab manje 10 jou. Pou nou manje fèy. Lè fini wa gade nou avèk lòt jenn gason yo. Pou wè ki diferans ki genyen. Se sa mond lan fè. Premye bagay li fè, li eseye chanje idantite nou, nou menm ki anndan legliz. E si nou pa konnen vre, idantite nou ap chanje. E sa fè ke gon seri de paran ki anndan legliz ki fè yon seri de bagay ke nou pa t dwe fè. Lè nèg yo rive, lè frè sa yo rive, yo chanje non yo. E nou jwenn menm anndan legliz nou yo kounye a la. Nèg la paske l konn jwe foutbòl byen. Paske pye l bon nan sa l ap fè a, l konn jwe foutbòl byen, nèg la rele Diego Armando Maradona. Kretyen an fè pitit li, li rele l Diego Armando Maradona Joseph. Sa vle di ke tout sa nou fè se kopye lemonn. Olye de pou nou menm pou sèl la ta chanje yo, men se yo menm k ap detenn sou nou. Èske w ka genyen pitit ou ke w fè l ou kouri idantifye? Paske non timoun se yon pakèt bagay li ye. Lapè Bondye avè nou legliz. Non timoun se yon pakèt bagay li ye. E pa konsa w just rete ke w nome timoun nan w ba l ou non. Depi nan vant manman a papa, se kòmanse priye, jemi, al devan Lesenyè pou nou konnen kote non ap soti, kijan sa ap fèt. Paske tout bagay la kòmanse nan non an, lapè ansanm avèk nou. Se sa k fè w wè yo chanje non Azarya la, yo rele l Abèdnego a. Li gen yon rezon k fè yo chanje non Danyèl. Yo rele l Bèlchaza. Ananya yo rele l Chadrak. Gen yon rezon. Se idantifye mesye sa yo ki t ap sèvi Bondye a avèk demon pa yo a ke yo genyen an. Y ap idantifye mesye sa yo, fè yo fè yon sèl avèk demon ke yo genyen an. Sa fè lè madanm ou ansent ke w pral bay pitit ou non, e pa konsa w rete w bay non an, se pou n al nan prezans Bondye pou nou konnen. Men malgre yo soti pou yo fè mesye yo sa, mesye yo toujou kenbe sa yo ye a, yo toujou konnen ki Bondye vivan ke y ap sèvi. Sa vle di ke nou menm tou, malgre n ap viv nan mond sa, men fòk nou toujou kenbe idantite nou. Fòk nou toujou konnen malgre tou, se yon kretyèn ke w ye, se yon kretyen, yon sèvitè, yon sèvant Bondye ke w ye. Gen de bagay ke w pa kapab fè, gen de bagay ke w pa kapab melanje. 4 mesye sa yo kanpe, yo di nou pa gen pwoblèm, ban nou legim, ban nou legim, ban nou fèy. Lè w fin ban nou legim nou, w fin ban nou fèy la, gade nou, epi gade mond lan pou nou wè. Lapè avè w. Sa vle di ke fòk gen kran pou kanpe devan bòs travay ou pou pale avè l. Pou di, bòs, mwen gon tan, tan sa se pou Bondye l ye, avèk tout jantiyès, mwen ta renmen pou w ban m ti tan sa pou Lesenyè. Tan sa a se tan pa, se tan pa Bondye l ye. Frè a fèk sot ap pale la a, kisa ke Sena fè? Li pèdi milyon. Li pèdi milyon. Poutèt li ouvè espas pou levanjil bay. Poutèt li genyen yon akawont ki vin tounen yon jeyan. Pa bliye nan tan Jezi, lè Jezi ap retounen, lè sa a jeyan yo va retounen sou tè a ankò. Si w konnen se gwo nèg wo yo nou pral wè, se gwo ponyèt yo nou pral wè, menm jan l te ye avan ledelij, se pa konsa l te ye. Jeyan yo kounye a men yo, se TikTok, se Facebook, se Instagram, yo toujou la. Lapè avè w legliz. Lontan tout sa k ap fèt sipoze pase pa jeyan sa yo. Si w gen yon kay ke w ap konstwi, se yo pou w rele paske yo ka pote gwo blòk, yo gen kouraj. Lè yo plante, e menm yo gen kouraj, gade, pandan yon jounen yo ka fè gen nenpòt 3 kawo tè pou ou pase. Yo gwo. Tout bagay sipoze pase pa yo menm. Se menm jeyan sa yo ki tounen, Matye 24, nou pa gen tan pou nou pale sou sa. Se menm jeyan sa yo ki vin tounen, vin la, lè w gen Facebook, lè w gen TikTok, tout bagay sipoze pase pa yo menm. W ap fè yon biznis, fò w pase nan Facebook. W ap fè yon, ah, se sa. Men jeyan yo. Pa ret tann, nou pral wè men gwo ponyèt yo, bèl wotè yo vin tounen. Lontan yo te wotè, gen ki te rive nan 20 pye, 22 pye. Golyat te nan 12, 13 pye. Se li menm ki te tout fòs yo. Sa vle di men jeyan yo. Sa yo lè nou wè yo, nou konnen mèt la la, li nan wout. E se kòmansman doulè yo ye. Men nou pa kapab kounye a pou n ap melanje sa m gen la. M pa kapab pran levanjil sa m genyen an pou m ap melanje l avèk tenten lemonn. Sa pa ka fèt. Fòk lespri nou chanje, nou menm antanke kretyen. Fòk mind nou premyèman chanje. Kòman lespri w pral chanje? Premyèman, fòk w gen yon prayer closet. Fòk gen yon vi de priyè. Matye 6, vèsè 6. Men ou menm, lè w ap lapriyè, antre nan chanm ou, fèmen pòt ou, lapriyè Papa ou ki pou kont li avèk ou. Konsa, Papa ou menm ki wè sa ou fè a an sekrè, li va ba ou rekonpans ou tou. Matye 6, vèsè 6. Fòk yon vi de priyè, yon bagay sekrè apa ant ou menm a Bondye. Men kòman ou pap imite lemond? Se pa konsa ou rete ou pa imite lemond nan non. Pou w pa imite lemond nan, premyèman fòk yon vi de priyè. Pawòl Bondye a di ou pa imite yo, pa kopye yo, pa fè sa yo pou yo fè. Chanje. Men pou w chanje, kisa k bezwen chanje la? Se mind nan, se lespri a k bezwen chanje. Pou mind la, pou lespri a chanje, premyèman fòk gen yon vi de priyè. Lapè Bondye avè w legliz. Di fò m priye. Di fò m priye. Repete fò m priye. Wi, fòk gon priyè. Fòk gon priyè de closet. Pou lespri a chanje, pou pa kopye lemond, pou pa imite. Fò w li Bib la. Fò w konn vèsè. Kòman ke w pral batay, kòman w pral kanpe devan tantasyon yo lè yo vini si w pa gen vèsè pou w repouse ènmi an? Kijan w kapab batay? Ou pa tande sa m di nou la? M ap gade legliz la, pawòl ki pa sipoze pou l al, pou l chanje a, dam nan chanje l, li retire he l mete she. Pou lespri a chanje, fò w pèsevere nan asanble kote w ye. Lè gen priyè lasemèn, fò w prezante. Lè gen etid biblik, fò w prezante. Donk, se sa k fè ke lè lespri a andedan an, li chanje, deyò a li menm vin parèt jan pou l parèt selon volonte Bondye. Lapè Bondye avè w, legliz. Pòl kanpe, Pòl ap pale avèk yo. Pòl di konsa ke, chanje tout lide ki nan tèt nou. Lè sa a, n a ka konprann sa Bondye vle. Lè lide ki nan tèt la. Women 12, vèsè 2. W a konn sa Bondye vle. N a konnen sa ki byen. N a konnen sa ki fè l plezi. N a konnen sa ki bon nèt. Pou sa yo fèt, fò lespri a chanje. Lè lespri a clean nan la, on fi te mèt pase devan w la, la jenn gason, kèlkeswa sa fi a te gen sou li, e zafè l. W pa regle anyen pou ou. Paske lespri a lave. Lè yon bagay vini pou l ta monte nan tèt ou, se rete w tande jenn gason ap di, tonbe dyab! Tonbe baka! Lè lespri jenn fi a klè, kèlkeswa atlèt ki ta pase devan l, 20 pak, 6 pak, gwo ponyèt, bagay konsa pa pou li. Paske l anrasine nan Kris. Li plonje anndan Sentespri de Dye. Sentespri a ap gide lavi l, ap mennen l kote pou l mennen l.